Lanmou pa mande pou w viv ak yon moun k ap retire souri w. Lanmou pa mande pou w viv ak yon moun k ap fè w viv nan strès. Lanmou se mwen ak ou. Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Se zanmi w, frè w, Chéri Nathanaël ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo ki se Kisa lanmou ye? Avan nou pale de sijè a, n ap ba w 5 segonn pou klike sou bouton abòne ki anba a pou pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Mèsi. Kisa lanmou ye? Lanmou se renmen yon moun ki renmen w. Se viv ak yon moun ki vle viv avè w. Se tolere yon moun ki tolere w. Se konprann yon moun ki vle konprann ou. Se pataje vi w ak yon moun ki sousye de ou, de rèv ou yo, de anbisyon ou yo, de avni w e sitou de souri w ke ti po devan w. Lanmou se viv ak yon moun ki sou menm chimen avè w, yon moun ki pap fè moun lonje dwèt sou ou, yon moun ki pap fè moun joure w nan lari, e sitou yon moun ki pap ba w matlo ou matlòt. Lanmou se pataj, viv ak yon moun ki gen yon menm santiman resipwòk pou ou. Ou ka renmen yon moun anpil, ou ka konprann yon moun anpil, ou ka tolere yon moun anpil, ou ka sousye de yon moun anpil, men sa pa vle di pou w asepte tout bagay. Lanmou pa mande pou asepte tout bagay. Lanmou pa mande pou renmen yon moun plis ke pwòp tèt ou. Lanmou pa mande osi pou rete ap andire tout bagay, tout soufrans, tout kalamite, tout derespektan nan yon relasyon. Lanmou pa mande pou touye tèt ou pou yon moun. Lanmou pa mande pou bliye tèt ou epi pou sonje yon moun. Lanmou pa mande pou viv ak yon moun k ap retire souri ou. Lanmou pa mande pou viv ak yon moun k ap fè w viv nan strès. Lanmou se mwen ak ou, ansanm pou n viv li byen. Lanmou se respè, senserite, jalouzi, ti fache, karès, tandrès, tan epi tolerans, konpreyansyon, kominikasyon. Pwofite ti tan w ap viv la pou fè kè w kontan, pou met souri sou lèv ou, koz ou pa konn kilè w ap mouri. Anpil fwa nou pa vle eksprime lanmou nou. Pa janm twò okipe pou di moun ki nan vi w la, jan w renmen l, jan l jwe nan may ou, jan l vire lòlòj ou. Pa janm sispann di jan l bon pou ou lefètke ou genyen l nan vi w. Tankou yon flè dizè awoze l pou li grandi, pou l pa fane yon jou. Di l jan l gen valè devan je w, jan l enpòtan pou ou. Pran san w pou admire moun ki nan vi w la. Lanmou pa gen egoyis, se youn konplete lòt, se youn ede lòt, se youn sipòte lòt. Apati de jodi a, repanse bagay yo. Gen moun k ap soufri akoz yo pa jwenn lanmou. Ann leve pye n, lanmou jwe yon gwo wòl enpòtan e li ka fè gwo enpak menm sou sante. Ouvri kè w pou resevwa lanmou e bay lanmou osi. Mwen renmen w anpil. Rete la pou w fòme tèt ou. N ap wè touswit pou yon lòt videyo. Mèsi.